l se yon jan. Pandan mwen avèk yon sè m ki te sot andedan, m t al sou sawann Pichach. Lè te gen kouri sawann Pichach la, tout moun ap kouri. Depi lè a n kouri, m pa wè l, mwen pa wè l. Depi lè a mwen t al lekòl, mwen dwe kòb lekòl m pa ka peye, yo mete m deyò lekòl la, m vann krèm mayi. Kounye a e krèm mayi w ap vann? Wi, krèm mayi m ap vann. Men èske w pa janm pran nouvèl? Non, m rele manmi yo, m pa jwenn yo. Men aprè, kòman w fè fè biznis lan? Kòman w fè fè biznis lan? Wi, se nan lari a m te ye. Yo, premye fwa m te konn vann dlo, pa t gen gran kòb dlo a kraze. Kote yo ap vann krèm mayi a, m pase di bòs la m bezwen travay, m pa jwenn travay. Li di l ap ban m yon bourèt pou m ka vann krèm mayi. Li di lè m vann, m ap manman kòb la pou li, benefis la pou mwen. Kòman bòs la rele? Dels. Bòs la rele André. Ki bò l ap, ki bò l? Savann Pichach bò ti bòs la li ap pran. Men di nou non, èske ou kòman ou pa al lekòl? M al lekòl, m t al lekòl poutèt kòb lekòl yo mete m deyò, m pa al ankò. Men depi kilè ou deyò? Depi avan yè, kwè sa pako gen 2 mwa non, m ale lekòl la, direktè lekòl la mete m deyò. Ki klas w ap fè? Katriyèm ane m t ap fè. Men di nou non, depi kilè, depi kilè te gen dezòd? Depi an desanm m al lekòl. Te gen dezòd nan Savann Pichach? Non. Wi, te gen kouri, lè te gen, depi lè te gen kouri Savann Pichach la, tout moun ap kouri, yo ap boule kay, tout moun ap kouri depi lè a, m pa janm wè kote l fè, pa wè kote l fè, depi lè a m pa janm pran nouvèl. Yon sè oubyen yon? Yon sè, wi. E manman w? Yo andeyò, tout paran m, tout fanmi m nèt andeyò. Men èske yo pa rekonèt ou, ou pa konnen ou nan? Wi, m rele yo m pa jwenn yo. Men kounya la, èske ou pa ta renmen rejwenn yo? Èske ou pa ta renmen rejwenn yo? Wi, m ap travay pou m fè kòb pou m ka al andeyò. Ou konn andeyò, ou konn ki bò yo ye? Wi, m konn kote m pase, m ap pase Kwadèboukè, m ka pase Bèlans, m ka pase Tchòt, m gen tout kote m pase. Ki bò moun yo abite? Ki bò y ap viv? Moun Savann la, Tchòt yo. Savann la y ap viv? Men di nou non, e konbyen pousantaj, kòman ou fè, kòman ou fè pou vann krèm mayi a? Krèm mayi a se Pandan mwen nan lari a, m te konn vann dlo kòb la kraze. M wè kot moun ap achte krèm mayi a, m pa avèk mèt anndan, m pale avè l, m esplike l tout bagay. Epi l di l ap ban m yon bourèt pou m vann krèm mayi, manman lajan pou li, benefis la pou mwen. Men kounya la, èske ou pa ta renmen yon moun ede w, si gen yon moun ki vle ede w peye lekòl, ou ta bon pou ou? Wi, m dakò. Ou ta renmen al, ou ta renmen toujou kontinye al lekòl? Wi. Èske ou pa gen sè, ou pa gen frè? M gen frè, sè m pa konn si l mouri, yon sèl sè m te gen avèk de frè. E sè a nou te gou, m pa konn si l mouri, m pa konn si l la. Kounya la, ki bò ou abite, ki bò w ap dòmi? Nan Foucha Savann Pichach mwen rete. Kay kiyès? Kay yon granmoun ki rele Byanbi. Byanbi? Men kounya la, èske granmoun sa a li pa mande w, li pa mande w? Li toujou mande m kote m soti, li toujou ap poze m kesyon, men tout sa li di m reponn li, men li pa ka pran kòb mwen, djòl pa gen, e fè l ap soude. Si w pran l pa gen kòb. Si l pran ti kòb li fè yon ti manje li kite yon ti bagay pou mwen. Men kounya la, kòman, lè w fin vann krèm mayi a, ou pot kòb la bay moun? Wi, m pot manman lajan ale, epi ti benefis la m pran manje ladan. Epi m veye ti bikè a avèk rès kòb pa m nan. M nan ti sòl. Ou nan ti sòl? Wi, m nan ti sòl m ap peye pou m ka fè kòb pou m mete lekòl. Nan ti sòl, ay ti bikè a? Wi. Men di nou non, si pa egzanp ou jwenn yon moun ki bezwen ede w, kòman l kapab ede w? M dakò. Ou ta renmen l ede w? Wi. Men apre sa, kòman w viv? Di nou, eksplike nou kòman w viv, kòman w manje, kòman w bwè. M pa manje byen non. Si m soti nan lari a la, m manje. Tankou depi maten, yon pate sèlman m manje. M manje yon pate depi maten, m pa ka manje plis. Si m manje plis, kòb la ap kraze, kòb la pa pou mwen. Si m leve la, tankou si m fè yon 30 dola benefis, m manje yon 10 dola epi m achte yon bèbè pou yon 10 dola 15 dola. Se konsa w viv? Wi. Men si gen yon moun ki ta renmen ede w, èske w gen yon nimewo pou bay pou moun nan ta ede w? M pa gen nimewo non. Hein? M pa gen nimewo non. Men mwen menm m ap pran angajman, mwen bay nimewo telefòn mwen. Wi. Si toutfwa gen yon moun vle fè yon bagay, l ap pran nimewo telefòn mwen. Mwen menm, kote m ye a la, w ap vin la, m ap di w tèl bagay, tèl bagay. Wi, mèsi. Men apre sa, ou, kote w pral la kounye a? Mwen, m ap fin premene pou m fin vann. M ap fin fè krèm mayi, krèm mayi yo fin fonn nan men m. Depi maten m pran, m ap vire m pa ka vann. M pa konn si m a gentan fin vann rès la. Si m pa vann rès la, m ap pote l tou. Ou pral lekòl kounye a, wi? Ou te vle al lekòl? Men di nou non, e ti biznis la, èske w ap kontinye fè l oubyen? Non, pa, se mwen, lè ou lè m lekòl, lè ou kontinye, lè m rive ou ye nan lekòl la, m pa al nan biznis la ankò. Paske kote w ye a, w ap manje, w ap bwè, e gen lòt, gen lòt ti pwoblèm. Wi, mèsi. Ou tande? Apre sa, ou anfòm? Ou anfòm? Men ou renmen fè biznis, ou pa ta renmen yon gran antreprenè tou? Wi. Kisa ou ta renmen aprann tou sa? Ou ta renmen aprann antreprenè? Wi, mwen ta aprann mekanisyen, m ta renmen aprann antreprenè. Ebyen ok, m kontan, m kontan, bon. Wi. Se sa, se sa. Wi, mèsi. Wi, mèsi. Li pa fè dezòd non men. Rete la, ap pale.